Papa. Kòman kò w ye la? Apa m wè gen de chen k vin nan lakou m nan la, youn kat pat, youn de zago. Oh, kanpe la, kanpe la. Woy! Kòman kat pat la, papa? Oh, eskize m pa wè non, paske. Sa, e sa kat pat dèyè ou pa menm gen lòt bagay. Eskize m, pitit mwen. M vin la ti chen sa, papa. Ok, pitit. Ti chen sa m vin la avè l. Ok. M achte plizyè chen deja. Ok. Yo mouri. Yo mouri. Rezon an, chak chen m achte, gon moun ki tann mwen pati l pran chen l al koupe chen. Di m la, pitit. Yo lage vye bagay nan bouda chen an, chen mouri. Ban m gade l. Kounya la m achte dènye sa. Lage l pou mwen. Oh non, papa, w ap touye chen m nan, papa. Sa m achte l 150 000 dola. Ou vin lakay ougan djobolo eyeyey. A men papa, li gen dwa pa lò pou mwen men pou moun k ap koupe l yo, yon lò li ye. Mwen menm m Kisa w deside fè pou ougan djobolo fè pou m vle pou pwazonnen bouda chen an mwen papa. Pou pwazonnen bouda chen an mwen. Minelo. Lè moun nan pran chen pou l moute sou li pou bra l pran chòk pou l mouri. Tande byen wi peyi a. Lè w di m pwazonnen l la e mwen menm sa m ap koupe. Kòman, fè m konprann papa, kòman? Enben, ou pa pale kreyòl pitit gason m. A vle di, ou nan koupe chen m nan tou? Enben, sa pou m fè. Ou nan koupe chen m nan tou? Oh. Ay nèg frekan, hein.